W ap fè entènèt epi lè ke w moute sou WhatsApp de bat je, megabay ou fini, zanmi m tout jounen n ap plenyen de sa. Ebyen nan videyo sa Info Pam TV pote kòman pou w kapab ekonomize megabay ou ansanm avèk WhatsApp. Epi tou, èske w te konnen WhatsApp li menm li ba w aksè pou ke w kapab voye yon mesaj bay 15, 20, 30 kantite moun ou vle a alafwa? Anpil moun ap plenyen di ke WhatsApp pa bay aksè ankò pou ke ou kapab voye yon mesaj bay plis ke 5 moun alafwa. Nan videyo sa, nou pral montre w kòman ou kapab fè sa byen rapid epi kòman pou kapab ekonomize megabay ou ansanm avèk WhatsApp. Zanmi Info Pam TV yo, kòman nou ye? Ebyen, pandan w ap gade videyo sa, abòne a chanèl la pou ke ou kapab ede chanèl la li menm li avanse. W ap gade videyo, ou di ou renmen travay yo, ebyen abòne a chanèl la kounya. Lè ke ou fin abòne, peze ti klòch de notifikasyon an pou ke lè ke nou lage yon videyo byen rapid pou YouTube di w ke Info Pam TV gen yon nouvo videyo. Zanmi m, byen rapid, nou pral wè kòman ou kapab ekonomize megabay sou WhatsApp. Sa vle di kòman lè ke ou fè megabay, menm si w ap itilize WhatsApp, megabay ou p ap kouri fini. Byen rapid, ann al wè kòman sa li menm li kapab posib. E, ou abòne deja? Ebyen kounye a nou pral gade kòman sa li menm li kapab fèt. Byen rapid ansanm avèk Info Pam TV. Piske ou fin abòne, byen rapid zanmi m, nou pral montre w kòman pou w kapab voye yon sèl mesaj la bay plizyè moun oubyen ou gen posibilite pou voye bay tout kontak ou. Byen rapid, ou prale sou aplikasyon ki rele WhatsApp la, w ap klike sou li, e lè ke ou rantre sou WhatsApp kounye a, yo pral ba w lis moun ou ekri yo. Ou pral gade anlè e adwat, w ap klike sou 3 ti pwen yo. E lè ke w fin klike sou yo, la ou prale, sèt fwa si nou pa prale nan reglaj, men ou prale la nan twazyèm opsyon an ki se New Broadcast. Donk, nou pa fò nan anglè, men la ou prale sou opsyon sa a li menm, e lè ke w fin klike sou li, la ou pral wè li ba w tout kontak ou nèt, epi ou ka chwazi moun w ap ekri yo. La, wè mwen tout kontak mwen parèt, kounye a la mwen m pral chwazi kèk moun pou m kapab ba w yon egzanp. La, m ap chwazi moun m ap voye mesaj yo ba l. La, tout moun ke m pral ekri yo, m ap chwazi moun yo, epi la m pral bay nou yon egzanp ki trè senp. Epi pou kapab avanse, ou pral klike sou ti V ki anba a, nan bouton vè la. Epi la, kounye a la, li ba w opsyon pou kapab ekri moun yo. Epi byen rapid, jis pou m kapab bay nou yon egzanp zanmi m, se ke ou gade videyo a, ou pa konprann li, regade l ankò. Epi pandan ou fin konprann li, pataje l avèk yon zanmi w pou ke yo kapab dekouvri sekrè yo. M pral ekri, sa m ap ekri a, m ap di bonjou. Epi la, bonjou sa li menm, li pral jwenn tout moun ke mwen te chwazi yo, epi moun yo ap jwenn mesaj la grenn pa grenn, e lè moun yo ap ekri m, yo ap ekri m grenn pa grenn, yo p ap ekri m an gwoup. Se vre ke m chwazi yo an gwoup, men yo p ap ekri m an gwoup, y ap jwenn mesaj yo grenn pa grenn. Byen fasil la, epi la tout moun sa yo menm, yo pral jwenn mesaj sa. Se konsa ou kapab ekri plizyè moun oubyen ekri tout moun ki nan kontak ou an menm tan, epi baw! Info Pam TV ap pote enfòmasyon pou ou. Kounye a la, byen rapid, nou pral montre ou kòman ou kapab ekonomize megabay ou ansanm avèk WhatsApp. Kòman lè ou fè megabay ansanm ak WhatsApp ou kapab fè megabay sa li menm li dire plis tan. Abòne, epi nou pral wè kòman sa li menm li kapab fèt. Byen rapid, san pèdi tan, kounye a ou pral wè kòman pou kapab ekonomize MB ou ansanm avèk WhatsApp. Ebyen nou pral montre w sa touswit. Nou prale byen rapid. E lè ke w fin rantre nan WhatsApp, ou prale anlè e adwat, w ap klike nan 3 ti bouton yo. Epi la, lè w fin klike nan 3 ti bouton, w ap gade anba, ou prale sou reglaj. Epi lè ke w fin klike sou reglaj, kounye a la ou pral desann anba, ou prale nan Stockage and Data. La a, ki se la ou pral jwenn lè ke ou konekte sou Wi-Fi ansanm avèk lè ou konekte sou entènèt telefòn ou, ki se lè ou fè MB epi w ap itilize megabay ke ou fè a. La w ap gade la a, ki make la a, mobile data, w ap wè la yo, se la ke lè ou klike ou pral wè kòman pou kapab ekonomize MB ou ansanm avèk WhatsApp. Byen rapid, ou pral klike la a, mobile data. La, epi la mwen menm m ap wè tout pa m yo dekwoche. Ebyen mwen m pral kwoche yo, lè ke yo kwoche, ou bay aksè, lè ke entènèt ou ouvri pou ke ni foto, ni odyo, ni videyo e dokiman, tout sa moun voye ba w sou WhatsApp pou yo kapab telechaje otomatik. Ebyen la, pou ke ou kapab anpeche sa ki pral vin pèmèt ke megabay ou boule mwens, paske lè yon moun voye 5, 6 videyo ba w, konbyen foto, pou ke yo tout kapab telechaje otomatik, sa pèmèt ke MB yo, yo menm, yo boule pi rapid. Ebyen zanmi m, se konsa w kapab ekonomize MB ou ansanm avèk WhatsApp. W ap wè la, m pral dekwoche tout la. E la, e lè ou fin dekwoche yo la, sa vle di ou pa bay aksè ni foto, ni odyo, ni videyo pou ke yo kapab telechaje sou aplikasyon ki rele WhatsApp la otomatikman. La, ou pral wè, ebyen, lè ke ou fè MB, li pral vin gen on ti jan, li menm li dire plis paske li p ap telechaje odyo, li p ap telechaje foto ak videyo otomatik. Se konsa ou kapab ekonomize MB ou ansanm avèk WhatsApp. Ebyen, la se pou lè ou konekte sou entènèt telefòn nan ki se lè ou fè megabay. La nan dezyèm nan, ou prale la, w ap wè la yo make connected on Wi-Fi. La w ap wè, lè ke ou klike sou li, nou prale, w ap klike sou li. La w ap wè sa pa yon pwoblèm pou ke lè ou konekte sou Wi-Fi pou ni foto, ni odyo, videyo kapab telechaje otomatik paske li p ap nwi Wi-Fi a. Men lè se sou megabay w ap fonksyone sou entènèt telefòn nan, li pral gon ti jan nwi w, li pral vin boule megabay yo byen rapid. La ankò n ap refè l pou ou, ou prale pou kapab pi byen konprann sa k ap fèt la. W ap klike sou 3 ti bouton yo anlè e adwat. Lè ke ou fin klike sou yo, ou prale nan reglaj. Epi la ou pral desann anba, ou prale nan stockage and data, w ap klike sou li. Epi la, w ap desann la anba, w ap wè mobile data. Mobile data, ou klike sou li, epi si w wè yo kochte, w ap wè w parèt an vè, w ap dekochte tout. Sa vle di ou pa ba yo aksè pou ke yo kapab telechaje otomatik, ni foto, ni videyo, ni odyo. Se konsa ou kapab, ebyen, ekonomize MB ou ansanm avèk WhatsApp byen rapid zanmi m. Pandan n ap di w, pa neglije abòne, pataje epi like, kòmante kisa ou menm ou ta anvi konnen anplis nan WhatsApp, ebyen n ap pote l pou ou nan nouvo videyo. Se konsa ansanm avèk Info Pam TV epi baw!